Ah monchè mon konpè, ah monchè mon konpè, on transfè pa ka la konsa, epi w kite fanmi w ap soufri an Ayiti konsa, ah monchè w engra, lajan rete la pouri nan pòch ou, ou fè konnen ke se transfè w pa jwenn pou w voye ale, epi fanmi w ap mouri ak grangou an Ayiti. On transfè la ap mache konsa, la transfè la fanmi Estaden la pou rezoud tout pwoblèm, ban nou solisyon, kèlkeswa andwa kote nou ye, nou la pou n ba w solisyon. Moun Dimini, moun Retèl, moun Boukan Michèl, moun Ti Bouk Obòy, moun Mowo, moun Wobya, moun lavil Obòy, kèlkeswa kote nou ye, Pò Mago, anba katye, moun Baye, moun Balenbe, Okap Ayisyen, nou la pi rèd. Plezans, Fò Libète, rele nou nan nimewo sa yo pou nou ba w sèvis. Nimewo ki disponib isi a la pou nou resevwa nan men w, se 829 926 05 86, 809 875 10 58. Se nimewo pou nou al depoze lajan nou pou nou voye ba fanmi nou an Ayiti k ap mouri avèk grangou. Zafè koze grangou a se koupe m sa sèk avèk la fanmi Estaden tout solisyon fèt. E nimewo k disponib pou resevwa kòb an Ayiti se 47 31 46 68, 41 82 07 15, se nimewo sa yo ki disponib pou al resevwa lajan w an Ayiti. Monchè, si w pa voye lajan w, ou konnen. Mwen menm, maten an la, m gentan voye lajan ale, moun yo gentan fin klin daday lajan yo, yo mete chodyè yo nan dife menm kote yo di m, yo fin fil pou yo. Ben, moun yo gentan fin manje. Si w pa voye lajan w, ou pa vle. Si w kite kòlonn ou ap mouri ak grangou, nou pa reskonsab. La fanmi Estaden la pou tout solisyon pwoblèm yo. Voye lajan.